Mwen vini reponn yon gwo gwo kesyon jodi a, e m panse repons sa a, li pa non sèlman pou moun ki poze l la, men li pou chak moun k ap tande videyo sa jodi a. Non nou se Calix Fritznel e non chanèl lan se Fritznel la réalité de la vie. Avan menm nou rantre anndan videyo a, n ap remèsye ou menm ki abòne avèk chanèl lan e n ap remèsye tout nouvo abòne nou yo. E n ap remèsye ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa. Nou deja swete ou byenvini sou chanèl la. Donk, sèl sa n ap mande ou, an nou tande videyo sa jiska lafen. E aprè ou fin tande videyo sa, si w wè travay nou ap fè sou chanèl la li enterese ou, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, n ap mande w tanpri abòne ansanm avèk chanèl lan. E lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch de notifikasyon an pou pa rate okenn videyo a chak fwa nou poste yon videyo. An nou antre egzakteman nan videyo a, jan nou di w lan, ou egzakteman sou chanèl pa w lan ki se La réalité de la vie. Donk, kesyon an, men ki kesyon li ye, se yon zanmi m ki ekri m, ki poze m yon kesyon. Kisa li di m? Li di m, Fritznel, yon kesyon m ap poze w, èske w prè pou w reponn mwen kesyon an? M di pa gen pwoblèm, paske depi m lekòl, donk m se yon jèn ki toujou prè pou konseye moun. Paske m pa ta vle lavi pyès moun pase mal. Menm jan mwen menm mwen gen yon objektif pou m reyisi avèk lavi m, se konsa tou m ta renmen wè chak jèn reyisi, sitou pou jèn ki te lekòl ansanm avè m. Gen de fwa yo konn rele m mesye konseye, sitou lè yo ap fè yon bagay ki mal m toujou prè pou m konseye yo. Ebyen zanmi m nan li vini avèk kesyon an pou l di mwen, kesyon m ap poze w, kisa m ta dwe fè avèk lavi a? Li di ban m yon konsèy, di m kisa pou m fè. M di nan ki fason? Li di m paske tout sa m eseye fè, donk tout moun toujou ap di li pa bon, moun yo toujou ap kritike m. Kisa w panse mwen ta dwe fè nan ka sa? Paske m ta vle avanse, men m santi e kòmsi m imilye, kòmsi m abandone, paske tout sa m fè, moun toujou leve kont mwen, moun toujou ap pale m mal. Alò repons lan mwen vini avèk li pou ou jodi an, kisa m ap di ou, pa gen pyès moun ki fèt pafè, sa vle di pa gen pyès moun ki fèt san erè, pa janm gen yon moun ki kapab fè anyen anyen san erè. E m ta vle nou chak mete sa nan tèt nou, m konn abitye di l deja nan videyo lè m ap poste yo, kèlkeswa sa ou te wè w ap fè, kèlkeswa sa w ap fè a li te bon, kèlkeswa sa w ap fè a li te mal, w ap toujou jwenn moun k ap kritike ou. Rezon pou lakèl, kèlkeswa sa w ap fè, pa koute sa moun ap di w pou w pa kontinye. Donk, ou genyen yon rèv, ou genyen yon objektif, ou gen yon vizyon, ou gen yon detèminasyon, ou gen yon kote w sòti, ou gen yon kote w vle rive. Gen moun k ap kritike w, k ap pale w mal. Se paske sa w ap fè a, li pa kapab fè l. Gen moun k ap kritike w, k ap pale w mal. Se paske li pote yon lanbisyon pou sa w ap fè a, paske li pa kapab fè l. Gen moun tou k ap pale w mal, k ap kritike w, se paske l wè si w rete nan sa w ap fè a, w ap rive atenn objektif ou, w ap leve atè a, donk gen yon nivo ye w ap depase l. Se rezon sa ki fè l ap kritike w. Se sa k fè nou vini avèk videyo sa pou ou, pou n di w kèlkeswa sa w ap fè a, pa kite pyès moun k ap di w li pa bon. Alò gen de tip de kritik. Gen yon kritik yon moun pote pou ou, kritik sa li ede w avanse, men genyen yon kritik tou yon moun pote pou ou, donk se detwi moun nan vini pou l detwi w. A chak sa w ap fè, lè yon moun vini avèk yon kritik pou l detwi w, ou dwe gen yon entelijans pou wè sa. Si tout sa w ap fè, tout sa w ap fè, tout sa w ap fè, donk ou pa janm jwenn yon moun ki ankouraje w, ki di w pa fè l konsa, fè l konsa pito. Se byen si m fè sa jodi a, ou di m non pa fè l konsa, fè l konsa l ap pi mache, m gen devwa pou m tande konsèy ou a, men m pa ka fè l pou w vini sèlman pou w detwi m, pou w di m non, sa w ap fè a pa bon, kite sa. E kòmsi w pa gen dwa pou w eseye, kòmsi w pa gen dwa nan sosyete a. Gen de wòl entelijan pa kite moun jwe yo sou nou pou yo fè nou dekouraje. Paske ou gen pwòp objektif, ou gen pwòp vizyon pa w. Sa w ka fè a se fè l. Pa kite moun k ap vin di w non, sa w ap fè a pa bon, ou li p ap mennen okenn kote, li p ap grandi, ou moun ap mal konprann ou, moun ap pale w mal. Moun ou wè k vin di w sa, li menm menm li pa vle w avanse, li menm menm l ap kritike w. Chak sa m ap fè w pa ka di m non se pou m kite l. Gen yon konsèy yon moun pote pou ou, se detwi moun nan detwi w. Konsa gen yon konsèy yon moun pote pou ou tou. A lèd de konsèy sa, li kapab ede w avanse. Gen yon sèl konsèy yon moun kapab ba ou nan lavi w, sèlman konsèy sa, li ede w ansanm avèk tout rès vi w. Rezon pou lakèl, paske moun nan te ba w bon konsèy, li te ba w yon bon ide. Si w pè pou pran echèk, ou p ap janm avanse. Si w pè pou moun pale w mal, ou p ap janm avanse. Si w pè pou moun kritike w, anpil fwa moun k ap kritike w la, sa w ap fè a, li pa menm ka fè l menm. Si w pè sa, ou p ap janm avanse. Se pou dakò pou moun kritike w. Se pou dakò pou tonbe. Donk, moun ki p ap janm leve, se moun ki toujou pè pou yo tonbe. Fòk ou dakò nan chemen an pou tonbe. Ou te mèt pran gwo so pou pran kouraj pou kanpe. E lè w kanpe, ou kanpe a plis fòs. On echèk pa ka fè w dekouraje a lavi. Lè w pran echèk, donk, se yon mwayen pou rekòmanse avèk plis fòs, avèk plis detèminasyon, ak plis objektif, plis vizyon. E pa paske m te pran yon so, e pa paske m te pran yon echèk, e pa paske m te eseye sa, li pa mache pou m di m p ap eseye ankò, non. Si m eseye sa jodi a, li pa mache, demen pou m eseye sa. Si l pa mache aprè demen pou m eseye sa. Paske chak moun gen talan pa yo, chak moun gen yon bagay yo ka fè. Sa m ka fè a, e pa li menm ou ka fè. Sa Pyè ka fè a, e pa li menm Jak ka fè. Sa Jak ka fè a, e pa li menm Jan ka fè. Chak moun gen yon bagay yo ka fè. Pa koute moun, pa koute moun k ap etire w sou chemen benediksyon. Gen moun yo kanpe devan w, donk se yon malediksyon l ye. Se la l la kòm yon advèsè, kòm yon anfas ki pa janm vle w avanse. Alò nan videyo sa jodi a, nou espere w te tande videyo sa jiska lafen. Nou espere konsèy sa yo, yo grandi nan lavi w. Nou espere apati de jodi a, ou pa koute sa moun ap di pou w pa avanse. Gen yon bagay yon moun vin di w se pou l detwi w, pa kite pyès moun detwi w. Ou gen pwòp destinasyon, ou gen pwòp objektif ou, ou gen pwòp vizyon w. E pa janm pè tonbe, dakò tonbe pou leve. E moun ki te tonbe k leve a, lè l leve, l leve pou bon, l leve a fòs, moun sa gen pou l pa janm tonbe ankò. Alò se la nou fini ansanm avèk videyo a, nou pa janm fè videyo yo twò long, paske fò w gon ti tan pou tande l, pou konprann li, e sa w gen pou fè a pou fè l. Se la nou fini avèk videyo a, donk nou te deja swete w byenvini sou chanèl lan, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon epi pataje, jèm, kòmante.